Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have. E pa ka nou ye mesye. Pou tout nèg leve, yo kite mwen sèl non baz. E yo konnen bagay sa yon bagay ki frajil li ye. Mwen a si lòt sòlda anvayi mwen, kisa m ap fè? Hein? Kisa m ap fè? E kisa pase w? Kisa w gen? Mwen swaf. Ou swaf? Tout kaka sa w di w swaf. Pa swaf ou di w swaf? Mwen swaf. Bon, pitit e pa m ba w, m pa la. Alò, m pa janm wè w pitit. Konnen moun pa soti ak peyi a. Ou pa konnen peyi a fin gate nan men moun, ou menm ak kidnapin? A men ou menm ou pa isi a? Pitit! Ban mwen, gen lè m t ap soti. Lòt jou m ap soti avèk mennaj mwen. Hey, pitit, yo bare m, yo pran bous mwen, yo pran telefòn mwen, yo pran lajan. Pitit, on kòlonn jenn gason, epi jenn timoun tousèl wi ki nan kidnapin sa pitit. E kiyès nèg nan nèg yo ki fè derespektan sa ki bògad sa yo menm? E kaka menm. E pa lòt nèg ki pou fè bagay sa se piti. Pase depi byen lontan m konnen mouche ap fè trèt pi trayi bòs la. E m pral di bòs la sa, m ap tou eklate. Bon pitit e pa m ba w, m pa la. Alò, m pa janm wè w pitit. Konnen moun pa soti ak peyi a. Ou pa konnen peyi a fin gate nan men moun, ou menm ak kidnapin? A men ou menm ou pa isi a? Pitit! Ban mwen, gen lè m t ap soti. Lòt jou m ap soti avèk mennaj mwen. Hey, pitit, yo bare m, yo pran bous mwen, yo pran telefòn mwen, yo pran lajan. Pitit, on kòlonn jenn gason, epi jenn timoun tousèl wi ki nan kidnapin sa pitit. Se pou sa fò m pa soti, wè menm lakay ou m pa ale. Tèlman wè m pa soti. Yo pran telefòn mwen, yo pran bous mwen, pitit. Pa di bagay konsa non. Bon mwen, bon jan m wè peyi sa pa vanse la, genlè mwen menm si m gen lajan m ap lage kò m yon lòt kote. Paske avèk peyi kidnapin sa. Sa w fè ak lajan w? Bon, ou konnen m nan travay. Bon, ou konnen yo te pran bous mwen, m nan fin ankò. Nan bous la ou fè bank la? Petèt, ban m di w byen. Sa w konnen m ta. Bon, kite m eseye rele direktè a pou m konnen paske m te off, pou m konnen kilè m ap antre travay paske peyi a gen anpil dezòd k ap fèt nan peyi a, paske mwen m ap itil peyi m, fò m al konbat kont nèg sa yo k ap fè tout vye zak malonèt sa yo nan peyi a. Ya, alo direktè. A nou la nou koze. Ya, mwen te rele w ke w konnen inite pa m nan, nan inite pa m nan, ou konnen m te gen 2 jou konje, ke m te gen frakti. E mwen m nòmal la wi, paske m ka antre travay wi, paske ou konnen mwen nèg ap fè twòp bagay nan peyi a, li di m vle itil peyi m, m vle travay, ke nèg sa yo fò n al konbat ak gang sa yo. Wi, nou pa gen pwoblèm non, n ap travay wi. Anben, m ap rele w wi. Nou pa gen pwoblèm, eskize m, m ap rele w talè, m gon moun ki vin kote m la. Chaje. An tout bagay sa, kidnapin lage nan peyi a, e kòman w fè ou menm? Ou wè mwen menm, ou wè lè m kouche lannwit, on grenn je louvri, on grenn je fèmen, on grenn je louvri. Paske ou pa konnen kilè vakabon ap vin mete men sou ou lakay ou. Wè mwen, depi wè lè yo te fin pran, wè yo te fin pran telefòn mwen, yo pran bous mwen. Wè menm soti m pa soti ankò. Wè, bon. E kòman ou fè konn bagay sa? Blag la ki pi dou a, depi lè yo fin kidnape nèg sa yo, m te kouri kite yo. Ou konnen lè vòlè di w kouri, m kouri m kite nèg sa pitit. M pa Ki nèg? Ou pa te konnen mennaj mwen an? Ah, ou kidnape mennaj la ou kouri? Ah ah, m ki m kouri. Move fanm ou te sipoze ale avè l. M ta pral mouri pou li. Se pou piyay. Depi lè sa tou m pa janm tande l, li pa janm rele m nan telefòn. Se la k gen fanm. Ou pa pran lanmò pou gason. Ah, poukisa? Ou pa t renmen mari w vre? Se pou se wi moun nan te renmen w pou te renmen. Moun nan sèl sa, cheri ou bèl, cheri ou sesi. Li pa janm di entèl men 100 goud m ba w. E w ap abiye fre, w abiye bèl, kote w trape lajan w, enben w nan bouzen nan tan sa. E pa nan bouzen pitit non. Ou gen zanmi? Oh, se yon moun ka gen yon zanmi kouman nan bouzen. Hey, mèsi anpil. Tèt chaje. E kounye a kwa w fè la? Lakay la m ap prale la, m te pase la, m tou wè nou fè ti blag la la, m prale lakay la. Enben ok, m ap pran mari konn di w. M te pa gen pwoblèm. Ake tan di sa pitit kidnapin lage mwen menm mwen m pa sot. Te misye, m ap tou fè tèt misye. M pa gen le chwa, m ap tou tire mouche yon fwa. Sa se frekan sa. Met dlo toujou prèt o. E wè la, apre jodi a, demen si Dye ve, yo pa voye kòb la, m tou eklate w. M tou fè sa m ap fè. M pa gen lechwa. M pa gen kote pou m bare, m pa gen sal prizon, m pa gen sal òfelina pou m ap kenbe moun lakay. Bon, se pa chak manje djòl ou ap grate. Ka fout tou fò la vey. Mete w la. Oh, bòs la, bòs la pa pase wè men nou menm. Li konnen. Oh, sa ti bòs ap fè la mesye. Se ou ki di. Ala fout rache machwè w la. Merde. Sa gen la papa? Nou anfòm? Bon. M ka ede w silvouplè? Bon, ou ka fè yon ti èd. Men eskize m dèske m deranje w paske m te toujou ap pale. Non sè janti, ou pa deranje m. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w, m pa konn si sa ap deranje w. Non li p ap deranje m non, alèz wi papa m, sè janti. Bon, ti patnè ki m bezwen ti enfòmasyon de li, m te kwè se moun zòn nan w ye. Wi se moun zòn nan m ye, m nan zòn nan lontan e la se kay mwen. E ou pa konnen yon ti patnè rele Berly? Berly. Eseye mande biwo a paske ou konnen m se yon nèg ki pa tèlman fonksyone ak moun. Eseye mande biwo a pou konnen si w ap jwenn. Anben, anben, respè anpil respè. Anben, pa gen pwoblèm non zanmi. Pa gen danje. Respè. Kèt. M wè misye pa etranj pou mwen non. Figi misye sanble ak yon nèg ke m fon kale avè l. M ba l ou balon. Waves, m ba l. Bro, m wè w pa etranj pou mwen non menn. Paske m santi m wè w sanble avè yon moun ke nou te ap leve ansanm, nou te konn ap jwe ansanm, ay manje ti mango nou, ay fè ti pwomnad nou ansanm. Ya, mwen se nèg zòn nan m ye, sa vle di m grandi nan zòn nan, men m te kite zòn nan depi m te piti. Wi, mwen konnen nou te vin epapiye vrèman, ou te kite zòn nan vre, paske sa k fè m wè ou pa etranj pou mwen menn. Ya, se Pòtoprens m grandi. Ah, ok, ok, se Pòtoprens ou te ye? Ya. Men nou pa t ap janm ka pale vrèman paske mwen m te m pa t nan peyi a, m t al nan fòmasyon. Kèt, misye pa etranj pou mwen non. Ban m eseye, se paske m wè vizaj misye non. Se yon moun ke m rekonèt lontan. Bro, m pale w silvouplè. M pale w. M eskize m wi paske m fè w retounen ankò. Ya, pa gen pwoblèm bro. Bro, m wè vizaj ou pa vrèman, vrèman pa etranj pou mwen, ke w se yon moun ke m rekonèt. Paske nan m sonje ou se yon moun ke nou konn fè de ti pwomnad, sòti ansanm. Se pa w ki rele John nan? Ya, e mwen ki John. Mwen menm se Ti Pa ye. Ti Pa. Oh! Yo! E mwen menm wi papa. A te klè menn. Nou la, nou la, sa w regle menm, di m non kòman tout bagay ye menm. Ah, mwen poze trankil menn, ou konnen kòman peyi a ye deja, se bwase m ap bwase. Men aprè tout tan ou fè m pa janm wè w, ki kote w te ye? Ah, ou konnen kòman bagay ye deja menn, m wè zòn nan te vin yon ti jan cho menn. M te oblije rive dèyè. Ou te dèyè a, e vre menm? Ya. Bon, men lè w te dèyè a, nan ki zòn ou te rete nan Dlo Bwa menm? Ya, Dèlma 2 m te rete. Dèlma 2? Ya. Ah, ok, ok. Bon, sa vle di la lè w Dlo Bwa menm, ki jan daktivite w mennen, ki pwofesyon w, kisa w fè menm kòm pwogrè? Ah, ou konnen kòman tout bagay ye deja nèg. Bwas nèg tape, nèg lage, men kòman tout bagay ye deja, ou pa ka. Sa vle di ou jwenn siye machin ou siye. Ya, tout bagay nèt menm. Ok, se trè enpòtan. Bon, mwen menm, Bondye fè m gras, m fin lekòl, m t al nan inivèsite, m fin inivèsite. Epi m la m poko jwenn djòb. M la m chita, m nan peyi m, m la se kay mwen. Ou konprann? Bèl mezon. Bon, ou konnen, sa vle di nou la, Jezi fè yon bon plan pou nou kanmenm. Men madanm, di m non, di m non bro, e madanm ou pitit ou menm? Pale m de yo menm. Si m di w ka pa kwè m malerezman. M poko gen madanm pitit men, men m gen pwojè sou sa. Ou poko gen madanm pitit? Ah bon mwen menm, m gentan gen madanm wi. Oh! Se vre? E konbyen pitit ou gen? Bon, nou poko anfante men mwen m gentan gen madanm. Ebyen men bro, ou pa di m non men, ban m nimewo telefòn ou menm pase fò nou ka kominike men, ou konnen nou gen lontan men nou pa t rankontre men. Met nimewo telefòn ou la men pou nou ka pale men. Vrèman chanje wi nèg. Ah bon ou konnen, ah Bondye beni nou men, bon gentan konnen. Anben, e sa k regle menm, kòman aktivite yo ye menm? Bon aktivite yo kòman, sa vle di la nèg la, nèg chita nan peyi nou, ou konnen peyi a, kòman peyi a ye men. Nou chita nou poze. Anben se sa ye wi. Anben ok. Kòm ou konnen se kota yon moun ta vle la. M biko w ap rele m. M ap rele w, m ap rele w, pa gen pwoblèm pou nou chita pou nou pale. Pase ou konnen fò nou pale anpil bagay wi. Gen anpil bagay m anvi pale. Anben pa gen pwoblèm non. Respè. Kèt, gad jan John gentan gwo nèg mesye. Hey! Ok, antouka, kòm m gen nimewo telefòn misye, pita m ap rele misye pou m gou ake misye pou nou fin pale. Men, misye di m li fè tout bwas lòt bò a. Piga misye vin chanje non. Paske m gen lontan ke m pa wè misye. Monchè, m se yon chèf, nèg la pa konnen si m chèf. M gen yon grenn bagay m pral fè. M pral mennen ankèt pou m konnen nan ki pati misye ye, epi pou m ka konnen. Paske depi w wè nèg la Pòtoprens, lè nèg la vini, se yon lòt bagay, nèg la gen yon lòt may. Men misye pa konn si misye, fò m fè misye konnen misye, paske gen bagay m p ap pran nan men misye. E la depi w demare ankò, m ap fè dlo kò w benyen kò w la. Epi se bòs la ki nan tout bagay pèdi tan sa yo la wi. Nèg ap fout pran moun li mete li kanpe la li fè m ap fè m pèdi tan la men. Fè m al gen moto an bon viraje men. E si se mwen ki te reskonsab ou menm ki te pran w la men, m te fin eklate w yon fwa wi. Mwen ap pèdi tan an men. Depi m mande w kòb ou pa pote kòb la m tou eklate w yon fwa. Epi wè, kòmanse fon lè la, e fò m al gen manje m manje. Kòmanse grangou la. E m pral mare w la piti. Epi m kite w la, vini vini m ta, ou ta fon ti bagay menm m tou eklate. Epi ou wè sa? Men sa m pral mete sa la. E vini ou fon ti bagay menm, m tou rache w avè l. Vini la. Epi. Shit, man. Dat salopri a fè m mache nan fucking raje. M pa konn si m anwo, si m anlè nan forè. Forè sa deja, m tande forè sa an danje deja. Yon pakèt vòlè ap mache nan lari a, pa menm twò konn zòn nan. L ap fè m mache. Bon, m wè si m jwenn misye. Paske m kwè se avè bòs la m pral kwaze. M tande sèten de blak blak. Alò, yo, sa w fè m la? Apa w mete m kanpe nan yon forè, m ap mache, m pa konn si m anlè, si m anba, ou pa janm vini. Ki kote w ye la? Di m non. Ou nan wout? E di m non, bò ki bò w kanpe la menm menm? Paske pa gen tan ankò. Ah ok, bòs la te di m konsa, li gon moun k ap vini fò m al chache l, dakò? Ebyen pa gen pwoblèm. Yo, m lage menn, paske ledi a di nan wout la. Ebyen kanpe la wi papa, m ap tann mwen menn. Ya pa gen cho. M lage. Ya. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou epi fè sa rapid paske m kòmanse pa ka kanpe la anpil wi. M pa pè. Ya, genlè bòs la ap rele m wi. Shit. Ya bòs la, sa k genyen? Wi, wi. M ap koute w wi bòs la, di non. Wi, m k ap travay avè w, bòs la, se mwen k ap travay avè w. Kisa k gen? Non, non bòs la, ban m di w, kòman? Sèl mwen ki nan raje ake manzè. Tout lòt nèg mesye yo pati. Kòman, kòman, ou wè m pa janm ka vin kote w la bòs la? Di m non. Wi, wi bòs la, m konnen se sèl mwen ki la wi, tout mesye yo pati wi. Enhen. Ti frè manzè a. Men kòmsi m pa santi m ka kanpe la pou kont mwen, pou la premye fwa, m pa konn èske gen bon moun nan. Anfèt, prèske m pa panse ba, dat mwen misye pa janm parèt. Bann vye makak tout tan nou nan lari a, nou vle di m ap koute chè. Chèche bon. Amen. Kisa w vin di la bèl la? Dat ou mete m kanpe ou fè m ap mache nan yon forè la, m pa konn si m anlè, si m anba, w ap vin di la bèl. Ou santi sa w fè a, ou fè l byen? Se pa fòt mwen cheri. Se bòs la te gentan rele m, e pa pou. Ey, ey, fo kanpe la, m tande pa fòt ou cheri. Pa met fo cheri a nan bouch ou, oke? Konprann jan w ap pale a bouch ou, oke? W ap vin di m cheri. Dayè m pa nan kaka la, oke? Kòmanse, an nou deplase kite la, paske m pa renmen kote m ye a la menm. Byen dakò, Betty, ann ale. Mache devan. An palan de sa, bòs la la? Kanmenm w ap jwenn li wi. M ap jwenn li? Ya. E pou ki tout kesyon sa yo? Non, m sipoze poze w kesyon epi m tande w ap di m pran devan. Se ou k pou pran devan e ou k ap mennen. Pran devan. Pase lè y ap mache sou mwen la, m gen yon lè pou m al regle. Pou jan lè w ap pale, fon bese son. Pran devan. Fon bese vwa pou mwen, oke? Poukisa w ap di m bese a? Pran devan mache. Mesye bese. Isit. Sa k gen w ap gade m konsa? Ou pèdi? Ah, ok, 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 ok. Yeah. E ti frè manzè a vin kote w menn. E kisa w fè misye? Ou pa tou tire misye yon fwa? Ah, ok. Ah, li pa ok, dakò. E, wè, si te mwen, si te mwen ki te ou menm, m t ap fin pran kòb la man misye, m tou tire misye yon fwa, men pa gen lechwa non men. Yeah, pa gen lechwa bòs la, si te mwen m t ap fin tou tire misye yon fwa. Ou pa konn se pakèt moun ki voye miche menn ki baw kèk enfòmasyon de ou menm ki vin pranw nan plan menn. Tap tou tire mouche yon fwa wi. Ya, m tap tou tire mouche. Ebyen ok. Ya. Ya. Mwen si te mwen tap tou tire mouche. Ebyen ok dakò. E lòt nèg yo pa la, lòt nèg yo vini. Se mwen sèl ki ake manzè la. E kon nèg yo vini map vin tou, map rive tou sou ou kounya la. Ya. Ebyen ok dakò bòs la. E depi mesye yo vini, m ap rive sou ou. Ya, dakò. Enben ok. Kenbe. Pridan, wi. Yes, sir. Shit, man. Ou wè lè w travay ak moun, man. Nèg la fucking ap pale ansanm avè w, sa se timoun li, man. Fò se timoun li, nèg ap pale avè w nòmalman. Wè, wè, wè. Si mouche kontinye konsa, m pral mete pye m deyò, mete grenn sou mwen, epi m fout fòs anwe m, epi m eklate mouche, m fè kòb la vin pou mwen rete. Pa gen lechwa. Depi mouche kontinye pale konsa, m ap mete pye m deyò, m pran kòb la. Pa pale. Yon tan kounye a, lontan timoun moun te konn mache lè timoun mache lè ki fè w plezi, men nan moman kounye a, pa gen sa ankò. Se kesyon de kidnapin, toutan kote w pase, kidnapin, kidnapin, kidnapin ki pa ka fini nan zòrèy moun. Bondye, jiskilè yon bagay konsa ta pase, paske nou pa ka konprann sa k ap pase nan peyi an konsa. Paske kidnapin, bò e pa bò, ou vire isi, kidnapin, ou vire lòt bò, kidnapin, pa konn kisa pou fè nan peyi. Menm ata timoun yo pa gen respè pou li, kote ou ta wè timoun, depi ou wè timoun nan lari, kounye a timoun nan pa ka mache, depi ou ta wè timoun nan, y ap kidnape l, jan sa kapab ye. Yo pa bèse konnen ke ou gen kòb, ke ou pa gen kòb, se pou yo kidnape w. Si ou pa gen kòb pou Bondye fè ou pa gen posiblite pou te kapab ba yo sòm de kòb la yo mande a, y ap arete tiye w. Èske se Bondye ki mande bagay sa? Se pa Bondye ki mande bagay sa. Men Bondye, sa va sispann nan peyi. Jiskilè wa va di yon mo nan jan de bagay sa yo? Paske m santi m bouke, m santi m pa kapab ankò Bondye. Se sèl ou ki ka di yon mo wi. Paske san ou menm, m rete kwè pa gen pèsòn ki ka di yon mo. Paske premyèman, nou pa gen gouvènman. Ki gouvènman nou genyen? Gouvènman ke nou genyen an, tan yo te kapab mete yon lapè, mwen te kwè se yo menm k ap kreye pwoblèm nan plis toujou. Se ou Bondye ki ka di yon mo wi nan bagay sa yo. Paske m santi bagay sa, si ou pa di yon mo, bagay sa pa konn ki kote l ap rive. Paske nou santi nou bouke, nou bouke, nou pa kapab ankò. Paske se sa ou ki ka ba nou yon solisyon nan de bagay sa yo, nan de kidnapin sa yo k ap pase nan peyi a. Bondye, tout bagay nan men w, se ou ki di yon mo, paske m sonje lè konsa e pa mwen pou te twouve lakay, pa t ap twouve m lakay lè sa yo. Lè sa yo m te gentan nan ti pwogram mwen, m te gentan bwè ti krèm ak ti zanmi m. Men chak kounye a nan moman la se nan telefòn, tout tan se nan telefòn pou ap pale, nan telefòn. Si w pa nan telefòn ou pa soti, ou pa ka konnen kilè y ap kidnape w. Pòdyab malere, ou pa gen posiblite. Si w te gen posiblite ou te ka di a, menm si m soti, m te bay yon 200 mil, yon 300 mil, yon 500 mil, ou pa gen kòb sa yo. E kòb sa yo menm, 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 ou di, m di kòb sa yo, nèg sa yo lè yo mande kòb, se pa kòb sa yo mande. Se 300 mil, 500 mil ameriken. Kote w trape kòb ameriken nan yon peyi n ap viv, yon peyi di n ap viv konsa? Antouka Bondye, sa nan men w. Antouka, sa nan men w. pran devan, m pa menm konn wout la. E pa ou menm ki pou pran devan. Pran devan. M di w lè w ap pale bese son men. Ki bagay bese son sa? Pa gen ken bese sa. Zanman m pran devan. M pa bezwen konnen sa w ap di m la. Leti, m fin pale wi. Alon bay bòs la voye m chache k ap ban m pwoblèm papa. Ki kote m fè l la oubyen? Pran devan e mwen k ap mennen w. Piti a gen bèl telefòn nan men. Sa k pase nou? Sa k pase? E fò moun sa yo bòs la, koz nou? Poko vin ba nou. Ou k pou pase m lòd isit la menm? Di m non. Ou k ap dirije isit la? Non. Epi sa k pase? E fò m. Isit la se mwen k kòmande, m voye moun m vle la, oke? Ou voye moun ou vle la? Epi si w konn bout pe bouch w la tande men. Di m non, sa k pase? M konsyan ke ou pran l, ou rale jan w ka rale l. Kòm ke se ou k pi wo ke nou. Kòm ke se ou k pi wo ke nou. Depi nan wout la, ou voye m chache ledi sa y ap bay pwoblèm. Wè, i rantre avè yon zam nan baz la. E pa dwa pou m te kite l rantre. Men, m kite l rantre. Depi nan wout la, y ap bay pwoblèm. E vini l ankò, pi rèd. Kòm ou te di, se sè e frè nou ye nan baz la. Ya, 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 ya. M konprann. Ya, ya. M vin avè l, m retann li. Ou alèz gason. M ap jere, m ap jere tout sa, ok? M ap jere, ou mèt lage sa nan. E kote, kote bab? Eskize m wi bòs la, ban m 3 minit. Ou wè lè w ap voye chèche l? Santi bon, kote w jwenn fòm moun sa yo? Kisa sa yo ye la? Poze bebe, poze, poze, poze. Talè, n ap jere sa aprè, n ap jere sa aprè, ok? Vye moun lèd, ti moun yo. Se pa nèg ki te mennen w vin gade la, ok? Kiyès ki bitch la? Ey, lè w di bitch, ou sipoze di manman w bitch. Ou pa sipoze di bitch. Silans! Nou pa, sa w gen menn? Ou pa janm di silans menn? Sa la vwa ap fè stil menn? Epi la se mwen k kòmande ande. Men bòs ou pa ka bat mwen pou yon vye. Pe bouch w la! Ou menm, ale al kote bab pou mwen. Di misye konsa, m rele misye, m di konsa m bezwen l, m pa ka wè l. Ale kote misye, di konsa, m di konsa, pi vin tcheke m, ok? Epi nou toulède a, ann ale swiv mwen. Mache non men. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Ey, Lady! Sa k pase w? Kot Bab? Ou te ban m sèy pou? Kòman w ap pale konsa? M mande w kote Bab w ap di m w ap ban m gwo repons. M mande w kote Bab. M di w m pa konnen. Shit! Kote Bab? E pa pè chay, kote yo? Ou te ban m sèy yo pou? M mande w kote Bab. Ou wè bagay sa ki nan kò w la? On bann bagay. M ap mande w kote Bab, w ap ban m on bann repons ankò. Ou wè? Jodi a la, si te 10 ay m ap ba w, m ap ba w 10 ay. M ap tounen mande w ankò. Kote Bab? M di w m pa konnen. Ou pale twòp. Kote Bab? M ap kontwole pou ou. Nou pran pòz lè nou deyò, nou pa ka pile tè. Wè, jodi a la se dènye jou pou ou menm. Pase bòs la pa la, se mwen k ap kòmande. E pa pè chay, ou pa wè l? Anwo ki Lady m ap pale avè w. Ey, kite tèt ou. M ap pale ansanm avè w. Kout bab. nou m pa konnen. Sa k fè ou pran pòz kounye a w gwo nèg, paske w wè se sèl mwen ki la. W ap pran pòz, bon se sou Resif w ap pase, bon se pi gwo bandi a ki la menm. Menm si bòs la te la, m t ap ravaje w anba. Ou wè? Li gon bagay, m pral kote anba la. Tounen m tounen, m ap tounen mande w pou bab ankò. Ou pa pale e ou konnen. Ou wè, se god m ap kontwole. Ou wè, m prale la. Ou wè la, i fè 6 è. M prale. Tounen m ap tounen, m ap vin jwenn ou pou m tounen mande w pou bab ankò. W ap wè. M ap blow w anba kou. Se Get on peyi yon moun ap viv ladan l. Depi maten nèg la ba w kenbe yon vye bwa zam nan men w, ou pa manje pen, ou pa manje sèl, mache kidnape moun pou li. Kounye a la e pa touche w ap touche. Pran w mete lekòl, ou kite lekòl. Mesye, pou yo ba w yon plim ak yon kaye, pou mete avni a pito deyò. Lady, m retounen ankò. M ap tounen mande w pou bab ankò. Nik yo pa ka di m kote bab ale, se ou k ap peye. Ou konnen. Kote bab? Kote bab? Kote bab? M ap kontwole sou 3 pou ou. Pa ban m bab, se ou k ap peye sa. Dakò? Kote bab? M ap kontwole pou ou. 1.